Top Top TV Show rankontre mizik, li rankontre atis. Bonjour, bonsoir amis internautes, c'est Petit Walter Souffrant avec SPG yon bout atis. Nou se Top Top, atis la byen rèd avèk mwen la, so la, nou nan Portrait Track, I don't know. Li la, li pa pale, men n ap tounen, nou pral di de twa grenn. Kòman biten mwen rele God menm si mwen pa pafè. Sa gen pou pase sèl nou se yo lage l plat atè. Pa di m pi bon men m ap mande w pou tande vwa l. Lòt la sou an nou enjis konsa isit sa chaje sa chalè. Nou pran zòt fòs atò, sèt fwa se n fòs atò. Olye de bay pou nou chanje nou vin pi fòs atò. Nou pran nan twòp mantò, pa ka pran lòt ankò. Nou di ase nan men Leblèn pa ka pran lòd ankò. Alèz! It's good, it's De retour après la grande pause, c'est toujours Petit Voltaire Souffrant avec SPG, yon atis depi Kwadèboukè, ki nan trap la ak plizyè lòt tandans. Bon, c'est un artiste, parlant d'un artiste ki fè chofe son gran piblik, nou wè SPG. Vwala, nou genyen des questions ke nou pral poze l, vwala, avan n ap fè yon konesans avèk atis la. Bonswa SPG. Yo, sa k gen la, bro, sa k gen la, mwen SP nan kay la, Diska Money. Nan sa, Diska, de wè, Diska Money. SP. Mizik. Alèz. So, bon, SPG, èske ou ka di moun sa k ap gade w la, ki vrè non SPG? Bon, sa yon long bagay, wi. Gade non. Vrè non SPG an, li sòti de, bon m di, bon m byen di l, SP, li sòti de siyati m ak tout non m. Bon, m rele Pierre Saint Louis, epi m t ap tou bon lè gon patnè ki di S, li di m Saint Louis, epi m di, bon, m panse m rele SP, epi nèg yo met G an, epi li fè SPG, epi pou mwen, wi, alèz. Bò kote atis yo e bò kote motivasyon egalman, nou wè G vle di gran. Ya. SP e Pierre Saint Luc se yon gran. Voilà, on est accepté. Wi, èske SP li menm se premye, nou tande plizyè mizik, men gen yon grenn mizik ke nou feat avèk Young Vibe Music, yon lòt gwoup ankò. Men, èske ou ka ban m tit mizik la? Yo, mizik la se Nou Pa Panike, ke m kwè nou konnen l deja, yon bann ki fè anpil bri. Nou Pa Panike, nèg yo vle tonbe nan je nou, bagay pa menm pyè. So, nou nan studio a la, m pa t vle rate SPG. Se Top Top TV Show, mezanmi, n ap tounen avèk yon lòt atis. Atis yo se yon pakèt pleyad. Menm jan nou pran SPG, n ap pran tout lòt yo e w ap gen chans fè rankont avèk yo. Nou wè, potorik ap travay anndan, atis yo menm, yo nan blessing nan, gon pakèt bagay lou k ap fèt. And then, ou gen pou w rankontre, w ap jwenn plis. So, kisa w ap kite pou fanatik yo? Yo, fan mwen yo, ret tann, BKM Music ap retounen an bèt. Kòm nou konn nou yon pwojè ki rele Siksè, Young K ap desann epi nou frape, epi mèt ret tann. Pral gen bagay, Trap Star, avè Black Star. Gli! C'était votre présentateur, Petit Voltaire Souffrant pour Top Top TV Show avec SPG, disons Pierre Saint-Luc. N ap rejwenn nou pou yon lòt ribrik nan Top Top TV Show. M pa la ankò, m ale.